Ou konnen youn nan, m ta kab di, atansyon ke m fè, paske lè w pa konprann yon bagay, fò w pran distans. Ou konprann? Donk, tèlman chòk lan te gwo an 2021, epi m pa ka eksplike le fè ke yon prezidan de la repiblik, moun ki ta sipoze moun ki gen plis enfòmasyon an, ou konprann? Moun ki ta sipoze moun ki gen plis sekirite an, ke yo antre anndan chanm ni pou yo fè sa. Donk, m oblije mwen menm, m te pran yon distans avèk kolaboratè papa m yo. Men an menm tan, m kenbe yon liy de kominikasyon ansanm avèk plizyè, paske m estime li enpòtan, ou wè sa m di w la. Men, distans lan te de miz, ou pa ka, mo konfyans lan, m prèske retire l nan vokabilè m, ou wè sa m di w la, m panse m retire l nèt deja. Retire l. E mwen menm, mwen vle konprann ke èske Jovelin e panse, donk sitiyasyon Ayiti an, anpil nan nou te kwè, te di tou, depi Jovenel ale, peyi a ap libere. Ou sonje bagay sa, hein? Non, m pa sonje l, a distans. M fè yon tweet, m fè yon tweet sou bagay sa, sa gen 2 zan. Mwen pral gen anviwon 26 an depi m kite Ayiti. Men sa pa anpeche ke m rete konekte an Ayiti. E premyè fwa m wè papa w, m wè li nan de Cameroun, nan yon bal T-Vice. E mwen menm m pa t janm ale nan kesyon e liy politik Michel Martelly, Jovenel Moïse. M te rete a distans. Men sa pa anpeche ke m rete konekte kòm Ayisyen. Sa pa anpeche ke men kesyon de vyolans di m ke e dram, lanmò, bagay sa, m p ap janm aksepte l. E pa sa, Jovenel ap fin fè tèm ni, e nou te vote l, epi aprè pou yon lòt moun fè chemen l. M panse l t ap osi senp ke sa. E de tout sa nou akize l, Leta, nou panse lajistis t ap tranche. Mentnan sa ke mwen menm, mwen vle konprann, e èske Jovelin vle pratikman retounen an Ayiti pou l al mennen batay sa a, oubyen l ap toujou rete a distans pou l mennen batay sa a? Monchè, pou kounye a, distans lan se li menm ki fonksyonèl, paske kesyon sekirite yo anpil. Imajine depi menm nwit 7 jiyè sa a, gon gwoup nèg ki te debake nan biwo m, yo tire sou machin mwen, ou wè sa m di w la. Donk ou pa menm konprann pou ki rezon. Non, m te lakay mwen, men nèg yo te konfonn lakay mwen a biwo m. Yo panse biwo m se te, kay mwen se te Dèlma 75. Donk nèg yo t al Dèlma 75. Donk pou dè rezon de sekirite, e se pa, kòman m te ka di sa, yon pwojeksyon densekirite, nou gen prèv lan, nou gen yon prezidan ke yo asasinen, se papa m. E m kanpe, m pran pozisyon, m di mwen menm m ap chèche, m ap chèche jwenn repons yo, ou wè sa m di w la, m ap poze bòn kesyon yo. Donk sa vle di nivo danje ke mwen genyen, ann di epi, nivo danje ki sou tèt mwen an li wo, ou konprann? Donk gen yon seri de risk ke m pa kab pran. E se youn nan rezon ki fè menm lè jij. Èske w jwenn de kòmsi pa egzanp de menas vèbal kòm dirèk? Wi. Moun k ap rele w nan telefòn, bagay sa kite? Non, moun yo pa gen tout aksè sa ansanm avè m. Yo voye komisyon ban mwen. Pa moun ki, pa moun yo konnen ki ka ban m komisyon yo, egzakteman. Di Jovelin, e se swa li ka fè menm wout a papa l. Oh wi, byen si, sa trè bonè, trè bonè. Anfèt, m gen menm moun ki te di m, de manm ekip mwen ki di m, gon seri de nèg ki di w ap poze twòp kesyon. Ou wè sa m di w la? Gon seri de nèg, bon, gen youn ki te gen chans pale avè m, wi. L ap konn tèt li kan m pral di sa m pral di a la. Misye gen non. Misye pa gen non. Misye pa gen non pou mwen. Misye di konsa, di Jovelin sa l ap fè an m pa renmen l. Èske w konprann? Papa m mouri, m se yon sitwayen ayisyen, m ap chèche jistis pou papa m, pou yon nèg kanpe pou di m sa m ap fè an m pa renmen l. Sa w pa renmen nan sa m ap fè a? Ki pwoblèm ou a sa m ap fè a? Èske w konprann? Donk sa vle di, mesye yo vrèman pran tèt yo pou tou pwisan. Men kankou pa egzanp, Jovelin, m t ap twouve m yon ti jan manke, si w ta pase nan mikwo di yo sa, e menm pa aksidan pou m pa poze w kesyon sa, e nou prale dwat o bi, pou nou gade pa egzanp ou menm, e kòm pitit Jovenel Moïse, E pandan anviwon 4 an, papa w mouri asasine, apwòch papa w pou vin prezidan se Michel Martelly. Kòman relasyon w ye a Michel Martelly? Pa m? Ou menm. Mwen menm? Yeah. Non monchè, m pa, zewo. Zewo. E l te toujou konsa. M te konn rankontre èks-prezidan an dèfwa nan yon pwogram piblik, jan nan yon bal, yon bagay kèlkonk, ou wè sa m di w lan, m salye l. Se yon timoun mwen ye. Kòmsi Martelly pa akonpaye w nan zòrèy la? Non, mwen m di w depi avan relasyon an te zewo, imajine pou kounya. Men kounya papa w asasine. M dakò avè w, sa w di lan fè tout sans wi, men malerezman se pa sa k fèt. Byenerezman petèt, nou konprann. Alò misye te ka apwoche papa w pou l vin prezidan, asasine, men jodi an l pa la, l pa akonpaye timoun yo. Enben bon, sa se yon kesyon m panse fò n ta poze misye. Gen de bagay kòmsi kesyon sa yo, petèt Martelly ka gen chans li vin di ke l pa akonpaye w la, li gen dwa de repons, men jodi an ou menm ou kanpe klèman, E nou pa jwenn akonpayman Klè, klè, klè. Pa gen sipò sa. Pa gen bagay konsa menm. Pa gen sipò sa. Men èske w tande tou, lari an di se parenn pitit lan ki manje pitit la? M tande tout sa lari an di. Kòman w defini pawòl sa? Monchè, lari an, lari an, lari an di bagay yo an fonksyon de refleksyon lari an. Èske w wè sa m di w lan? E dèfwa refleksyon lari an konn bon, dèfwa refleksyon lari an konn pa bon. Donk m pa ka, m pa ka ekstrapole sou sa, m pa ka di lari an gen rezon oubyen lari an pa gen. Egzakteman, lari an pa gen rezon. Sepandan, se youn nan bagay mwen menm mwen ensiste sou li avèk tout jij ki te pase sou dosye an. Ou wè kounye a yo pral rekòmanse enstriksyon an nèt la kounye a. A zewo. A zewo, kòmsi travay nou te sot fè, li, lè w gon ang ke w gade l, li se yon bon bagay, paske gon travay ki pa t fèt, gon seri de moun yo pa t poze kesyon, ou wè sa m di w la? Kounye a yo pral kesyone yo. Wi, oubyen yo te kesyone yo twò lejèman, ou konprann? Donk li bon ke enstriksyon an li refèt wi, men an menm tan, se katran defò, ou konprann? Katran de travay, de sueur, ou konprann, e d'énergie, epi nèg yo di w, mete l nan yon bwat, ann rekòmanse. E se youn nan bagay, jan m t ap di w lan, mwen m ensiste sou li anpil, se ke fòk lajistis poze bòn kesyon yo, ou konprann? On moun ki pa gen anyen pou kache. Osi senp, osi senp ke sa. On moun ou pa gen anyen pou kache, se pou vin reponn kesyon lajistis, bay prèv ki soutni repons ou yo. Ou konprann? E sa k fè m kontan ke m pèplèks pa rapò a pwosè ke yo pral fè Etazini an, oubyen demach k ap fèt Etazini an. Men an menm tan, m kontan paske ou genyen kèk nan nèg yo ki di yo menm yo p ap plede koupab. Nèg yo mande pwosè, pwosè ap fèt ane pwochèn. Donk, lefèt ke pral gen pwosè, pral gen kesyon, pral gen moun, yo mande m pou m, kòman rele, pou m vin pale, e, kòman yo di sa, temwanye nan tribinal. E ou, èske ou prè pou sa? M ap fè l. M ap fè l. Paske poukwa pa? Ou konprann? Èske w santi w gon defi? Non, li pa yon defi. Yon defi, sèdi, swa pou jwenn jijman, swa jwenn pou jistis papa w, oubyen èske kòmsi w santi w responsab? M santi l gon devwa, jisteman, yon responsabilite. Vwala. Èske w wè sa m di w lan? M konprann sa jan kèlke semèn aprè. Paske m pa t konprann sa m pral di w lan egzakteman. M te pli jèn, m te pli jèn, e plèn di kildesak. E yon jèn gason petèt alepòk ki te pli gran ke mwen. Epi misye sòti pou l atake papa m. E m te la. E m te di papa m kanpe, m di si w ap bat, w ap bat mwen. Ben wi. E si yon nèg te manje papa m nan epòk la, ou t ap manje m. Sa m klè sou li. Paske m panse m gen yon devwa pou m defann papa m. Se sa. E youn nan bagay ke misye pase, e misye te toujou rete di, misye di, yon nèg p ap ka manyen m devan Dadou. E lè sa m te, m pa konnen for some reason, m te tounen yon gèp. M pa konnen. Paske m pè papa m. M pè papa m, m pa nèg k ap batay. M pè paske papa m pa vle m batay. Men si m di yon nèg pral manyen papa m devan m, yo, w ap wè Dadou. La w gen dwa pou batay. W ap wè Dadou tou, w ap wè Dadou tou vivan. Se sa. Men kòm papa m mouri avèk yon laj 80 tan, se te nòmal, aprè tout sa. Men ou menm tou kòm fis papa w, papa w asasine devan w, kòm pitit papa w, m panse ke ou te ka, èske ou gen motivasyon sa a? Ou santi w gen yon responsab kòm premye pitit, ou rann ou kont ke se ou pou jwenn jistis papa w. Èske ou gen sa kòm santiman? Wi, depi le debi. Depi le debi, m di tèt mwen, m di fanmi pwòch mwen, manman m sitou, paske manman m te renmen papa m anpil, toujou renmen, pa kont. Wi, papa w vin prezidan la. Li pa gen tan premyè dam. Vagabon. Alò, se pa ti jovyal sa m ye nan cho a nèg yo pa gen sa la. Non, non, men se sa mwen menm mwen te fè, m di menm di fanmi an sa, m fè fanmi an pwomès lan, m di ban m di nou yon bagay. Nou pa bezwen fatige w, manman m sitou, m di manman m ou pa bezwen fatige w. M pa di w m ap jwenn tout repons yo, m pa di w m ap jwenn jistis, men m pwomèt ou m ap eseye. Chak jou m leve m ap eseye. Sa pa gen dout sou li. E m ap kontinye eseye jiskaske, ou konprann, jiskaske m pa la ankò mwen menm m ap eseye. E m menm, m menm, kòman m di sa, m enstitisyonalize sa m ap fè a. Donk se pa menm mwen menm ankò Joverlein non. M monte yon fondasyon ki rele ALI, Association de lutte contre l'impunité et l'injustice, kote ke tout moun ka vin manm, m envite tout moun vin manm. Se yon asosyasyon anfèt. Ou gentan kòmanse gen kèlke manm? Wi, nou gen manm, nou gen manm, nou gen plizyè milye manm, ou wè sa m di w lan, yo resevwa imel e tou sa. Poukisa? Paske sa m ap travay sou li la avèk ekip avoka m, se met yon estrikti ki pèmèt ke konba a li kontinye, menm si l pa oblije pase pa mwen. Èske w konprann? Donk, prezan ou absan, donk n ap batay. Fòk l avanse. N ap batay, egzakteman. Donk sa vle di, se responsablite premyè mwen nan vi m. Yeah. Ou menm, lansyen minis Lamothe, sou Martelly, ki te pral akonpanye papa w nan dènye lè yo, kòman rapò yo ye? M pale avèk ansyen PM nan. M pale avèk ansyen PM nan, san m pa pran priz, m pa fè priz de pozisyon, kontrèman ansanm avèk, ou site non 2 moun nan menm fraz lan la, kontrèman a lòt non moun nan, misye li menm, nou te wè l, egzakteman, misye li menm nou te wè l nan laprès, entènasyonal, misye eseye, misye eseye. L akonpanye w? Li pa akonpanye m, kòm m te kab di sa, kòmsi se yon, it's a team, ou wè sa m di w lan, men nou pale. Donk gen de lè l gen dwa ap di mwen, ah, m te wè tèl bagay, sa w panse de sa, sa w panse si w pran direksyon sa, ou wè sa m di w lan. Donk se sa, men se rapò sa ke m genyen ansanm avèk ansyen PM nan, wè. Gen anpil moun ki pral wè w, Jovenel Moïse, e nan yon ti tan, e kòm atis, e anpil moun pral wè ou vin pral pote yon neglijans petèt sou kesyon papa w, ou te atis depi nan papa w oubyen avan papa w, lanmò papa w byen antandi, oubyen ou vin atis nan aprè lanmò? Non, byen avan, byen avan. Anfèt, m gen mizik ki sòti deja wi. M te sòti sou yon fo non avèk yon zanmi m ki. Men te wè vizaj la? Non, m pa t gen videyo. Pa t gen videyo, ok, ok. Egzakteman. Kamera pa t wè w? Non, non, se sa. M te sou yon fo non, m te rele David. Ok. Jis paske papa m te prezidan, m pa t kab, m pa t kab, ou konprann, m pa t vle. E pa ke m pa t kapab, m gen dwa. Wè, se yon dwa w gen. Men, nou konn jan prezidans lan te difisil, se anpil travay ki t ap fèt. Donk se t ap trè movè moman pou m parèt, konprann, pou m ap sòti albòm, pou m pral nan fè cho, ou konprann. Pandan moun yo ap pase mizè, pandan peyi lòk, pandan tout bagay sa yo, pa gen gaz, pri kòb ap monte, tout bagay, epi mwen menm m ap fè, ou konprann. Yeah, kòm pitit prezidan. Li pa, m twouve l pa, li pa t etik, ou konprann. La famille présidentielle, yeah. Wè, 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 egzakteman. E pa gon jan w ta pral kab eksplike moun yo tou ke se pa lajan leta w ap itilize pou fè mizik, ou konprann. A men de son nèg, ou pi politisyen ke, ou t ap yon pi bon gwo politisyen ke papa w. Non. Si w te gentan kòmanse ap fè koub sa yo. Depi anndan. Ou konprann? Ou son politisyen de san. M reflechi. Ann di sa, de san. M reflechi. Paske lepè a son kokennchenn politisyen. Wi, misye bat nèg yo la nan kanpay. A bouch la. Koko. Nèg yo anile eleksyon, rekòmanse menm kout baton. Men te venvenn nan, vèvenn nan. Nèg yo pran te a, kwa te a pa bon pou nèg yo. Gwo tonton politisyen. Misye bon, li gen pawòl. Gwo tonton politisyen. Li petèt te gen pawòl, li pa t pwoteje tèt li, men papa w te gen pawòl, pawòl ase. Si misye, si pawòl papa w se te sekirite, m panse li pa t ap rive kote li ye a non. Non, definitivman. E mwen w konnen tou nan nivo sa, nan nivo sa w se ekip ou menn, se ekip ou. Eske ekip ou ap pwoteje w menn? Paske ou menm w ap dirije yon peyi, ou pa ka gade sou zepòl ou tout tan. Gen bagay ou ka veye, men fò, se sa k fè l mande kòmsi se yon, kòman m te ka di w sa, gen yon nivo de konfyans ou oblije gen nan ekip ou, e fòk ekip ou pran responsabilite l. Fò w fòme ekip ou. Men wi, fòk ekip ou, fòk ekip ou konnen se ou menm. Lè w se lidè a tou, fò w mete ekip lan konfyans, mete yo ke avèk responsabilite. Trè enpòtan. Pwoblèm nan chak nèg yo gen yon ajenda, brother, man. Prezidan an gen yon ajenda, l fè kanpay. Li pwomèt pèp la yon seri de bagay. Chak grenn nèg ki bò kote l gen yon ajenda diferan. Ah! Kòman w eksplike sa? Ah, monchè. Donk sa vle di yon prezidan fè pwomès kouran 24 sou 24, nan kisa pou sa ta deranje moun? Difisil pwomès, wi. Fezab. Fezab. Se yon santral elektrik de dizèn de megawat, wi, ki konstwi Kafou. Te gen posibilite pou n te fè de bato vini. De bato, se de izin elektrik sou bato vini. Pou mete 3 konsa. Se pa dan lè nou t ap pale? Non, monchè. Non, monchè. Gade, anpil enstalasyon fèt. Anpil travay gentan fèt. Se General Electric, konpayi amerikèn, wi, ki vini fè santral lan Kafou. Se youn nan rezon k fè nèg yo gate Matisan, wi. Sa se tout kondisyon yo te reyini pou ke Jovenel sa l t ap di a pou l te mete l. E pou gon seri de nèg ki di w li enposib pou w met kouran nan yon peyi konsa. Kòman l enposib nan yon peyi 12 milyon abitan l enposib? M panse e bagay kouran sa ou pale a ki enpòtan. E pa enposib li posib non. Nèg yo di ke Jovenel kòm ti nèg andeyò pa ka vin fè, pa ka vin fè bagay sa, kòm si nèg andeyò pa nèg Pòtoprens. Pa ka prezidan peyi Dayiti. Nèg andeyò pa moun. Men eske tou Jovenel tou pat met tèt li nan sitiyasyon kote tou ka viv tou, frekante nèg li pa konnen tou? Monchè. Te gon foli frekantasyon tou, ti nèg po jòn. Eske gon foli frekantasyon? M pa ka di sa, m ta kab di pito, ou gon sistèm, e se nèg sa yo ki estrikti sistèm nan. Wè, wè, tèt sistèm. Tèt sistèm, l ap byen pale. Èske ou konprann? Donk sa vle di, pa gen wout pa bwa, w ap oblije pale avè yo kanmenm wi. Wè, ke w vle pa vle l. Ke w vle l ou pa vle l, w ap oblije pale avè yo. Yo se sitwayen ayisyen, an pasan, e ou se yon prezidan, nèg yo gen kòb nan men yo, dayè se moun a kòb ki fè peyi. M vle di anpil nèg konprann sa. Malere pa fè peyi. E nèg yo avèk kòb, gade jounen jodi a gen nèg k ap pran prizon, tandiske bagay lan te ka byen pli senp ke sa, paske pwopozisyon gouvènman an te fè nèg yo, se pa t pou te cancel kontra non. Se te pou bese pri bagay yo. Ann amelyore l paske sa w te di an, pwomès lan pa sa. Egzakteman. Ann fè bagay lan diferaman, ann fè yon jan pou ou pa kab pran pèp lan, kòm m te ka di sa, kòm yon kliyan, epi w ap mete pye sou kou l, ou konprann? Ann bay moun yo kouran tout bon. Men nèg yo gen pwoblèm ak kouran, paske depi gen kouran, gen entènèt, depi gen entènèt, gen aksè a enfòmasyon, gen alèz. Kounye a pèp la p ap pran menm bagay yo nan men w ankò. Kite m mande w yon bagay non, nan sa w ap mande m nan. E petèt, gade kisa w ka di ladann. Èske w panse lanmò papa w sòti nan kouran an tou, nan pòl kouran sa a? M panse sa, m panse gen yon pati ladann. Gen yon pa de responsabilite ladann. Wi, pati kouran an, menm lè nèg yo te gentan sòti, men nèg yo te toujou. Nèg yo pa t sòti volontèman non, sonje istwa. Sonje istwa. E kouri yo kouri men. Gen diferans ant sòti ak kouri. Yo te kite bandi rasin yo la. Gen diferans ant sòti ak kouri. Se pa menm bagay non. Se kou, Jovenel fè nèg yo kouri, men Jovenel bliye pou l derasine nèg yo. Monchè, se youn nan, m panse se te youn nan, se m pa vle di derasine an nan sans pote atent a lavi pèsòn, men, men, wè, men, fò nèg yo, fò bagay sa t al pi lwen devan lajistis. Nèg yo fè yon afè de surfacturation ki plis ke dè santèn de milyon dola wi nan afè kouran an mesye. Eksplike sa, kòman? Wi, nèg yo ap faktire leta, yo surfacture pou pwodui ke yo pa bay, epi leta ap peye. Gade, mwen menm, mwen te gen dosye sa yo nan menm nan moman ke lepè a t ap travay sou yo, pa m t ap travay sou yo. Nèg yo genyen sa yo rele yon lèt de garanti nan men yo. Depi leta, yo voye yon fakti, leta fè 5 jou l pa peye. Nèg yo gen dwa avèk fakti an, avèk lèt lan, y al nan bank santral pou bank santral debloke kòb la wi. Fòk kòb la rive. 5 jou pli ta. E nèg yo di yo gen anplwaye. Men nèg yo te gon bann moun ki t ap fè lòbi pou yo. Gèlè anplwaye sa yo t ap pale. Ayiti a monchè, fò l ta nan fè nwa vre. Ah, men se ekspre nèg yo fè mete peyi a nan fè nwa. Èske pa egzanp nan bagay sa yo ou menm e Jovelin e Moïse, ou gen kèk, ou gen kèk imèl, ou gen enfòmasyon byen kòdone. Èske ou gen sa yo? Non. Ah, twò sa! Non, mwen m pa fè politik. M pa fè, m pa fè, non, tande byen. M se youn nan moun jodi a. Bon, gen de kesyon m ap poze w la, se jwenn m ap jwenn yo. Paske yo di se nèg ki pi sòt nan mikwo. Men kesyon k ap vini. Pale avè yo men. Ah wi, non, an fèt, fò n konnen byen gon seri de enfòmasyon. Gon seri de enfòmasyon, se enfòmasyon, kòman m te ka di sa, konfidansyèl yo ye, ou wè sa m di w la? Tankou kontra, tankou fakti, bagay sa yo, mwen m pa ka gen aksè ansanm avè yo, m pa gen moun ki te siyen kontra avè m, ou konprann? Men, an menm tan, ou genyen, ou gen enfòmasyon ki enfòmasyon piblik. Gon seri de enfòmasyon, si moun chèche byen, w ap jwenn yo. Nèg yo fè tout sa yo kapab pou yo pa pèmèt moun jwenn enfòmasyon, men enfòmasyon yo la. Paske si w pral lajistis, fò w gen papye. Wi. Donk, si w ap poze kesyon, si w ap chache jistis, fò w gen prèv. Yeah. Ou menm kòm fis de prezidan Jovenel, donk fòk ou gen bagay pou w jwenn bagay. Tout prèv yo la. Tout prèv yo la. Tout prèv yo la. Nèg yo, tout prèv yo la, brother. Ban m eksplike w. Depi w byen gade w ap wè prèv yo. E de tout fason moun ki ta pral fè l yo te gentan di yo pral fè l. M pa menm konn poukisa, m pa menm konn poukisa gen kesyon sa. Menm lè mango a mi lamò a rive, nèg yo di yo gen mango yo nan men yo. Nèg yo di w, nèg yo fè yon seri de tweet 24 èd tan avan. Gen nèg k ap fè live sou Facebook san kanpe kòmsi se te se te yon karyè sa te ye. Alèz. Ou konprann nèg ap di w, gen nèg k ap di w yo prefere vin pòv, yo p ap kite Jovenel fini manda l lan. Kot lajistis, kote pawòl sa yo lè nèg yo te di yo? Donk ou panse ke papa w, misye tonbe nan, misye pran nan konplo? M panse se yon gwo konplo ki gen plizyè sektè ladan l. Èske w wè sa m di w lan? Gen plizyè sektè ki vin vle menm bagay lan an menm tan. Ke misye nou pa ka kite misye fini manda l la. Paske si manda sa fini, baz, baz ki pral poze anndan peyi sa, n ap pèdi pouvwa n te toujou genyen an. Se osi senp ke sa. Imajine w brother, e w ap, w ap rekipere yon sòm chak mwa san fè anyen, epi yon grenn nèg leve yon maten, donk si se pou elimine w ap elimine l. Sa se le konfli denterè. Men tou, konfli, men an menm tan, ou gen yon responsabilite moral. Antanke konpayi, antanke moun, lè w siyen yon kontra avèk leta. Ou panse nèg yo gen tout moralite sa ou menm? Ah monchè, si m ta di w wi konnen manti m t ap ba w, m pa panse sa. Lè nèg yo arive brother ap pote zam nan geto kòm dè sitwayen peyi an, kòm boujwa peyi a, nèg yo, nèg yo tiye prezidan, nèg yo fè manifestasyon tèt anba pou yo fè tout sa pou yo panse kòmsi ki moralite ou pral eksplike sa. Non, se sa. Petèt ou se yon viktim. Jodi an gen yon pakèt moun ki viktim. Of course, se sa moun pa konprann tou. Donk gen anpil moun jodi an, ki te prevwa pou yo t al fè, si yo vle, retirement yo nan peyi an. Se de viktim de peyi sa. Jodi a gon pakèt moun ki pa gen vwa, e jodi a gon pakèt moun ki nan geto an jodi an, e sèl espwa yo se kenbe yon zam. Se menm nèg sa yo ki viktim yo, ki te di ke peyi an pral chanje, dans le cas contraire, ke Jovenel ki dènye grenn nan, nou pa pral avèk grenn sa, ti grenn sa, misye pale twòp. Donk, anfèt, mwen menm, pou ou kont, mwen m estime ke nèg sa yo, se yo menm ki mete nou nan sitiyasyon sa, e pi grav, e sa pral pran nou 50 an, nou te gentan gen 250 nan men nou, nou panse nou pati pou 350. Donk, ke sa m ta fè, m pa pou anyen mwen menm, men m swete ke batay la li menm li avanse. Anfèt, e. Mèsi frè m. Non mwen, mwen non batay 6 milyon abite mwen pou di w sa m ap jwenn la jodi an. Nèg yo fè ekspedisyon jodi an. Ou pa jwenn ti bagay, e nèg yo voye ti bagay la fè w wè nwa, fè wouj. Gon kote m te di w ou te fou. Ou jwenn ti bagay sa w tou? Yes. Nèg yo ka fè w fou kote w ye a. Jovenel se panse se yon batay. E bagay pa piti. E Kanada li ye. Jovenel pa timoun tou. Bagay, pa gen, kòman w di timoun pa nan jandam, monchè. Ah, men ok, kòrèk, m gentan konprann ou. A yon epòk yo te di w te fou, bagay sa yo, kòman? Gèlè tèt mwen vin dwat kounya. M wè yon bèl dread nan tèt ou, epòk la mwen te konte. Egzakteman. Ou di m kòman. Sajès la e nan cheve a li ye, ou di yon pitit ansyen prezidan, ap mete yon vye dread. Egzakteman, monchè. Ou te fou vre? Gon nèg ki di, gon towo ki te di Oma 75 pousan fou. M fin fè yon, m genlè m poko fin fou. M poko. Si sa, non men menm te ap gade m di, oh, kwè sa, se misye pèdi tèt li vre. Mwen m t ap gade w sou entènèt la, e mizik w ap fè, e pa, m pral gade sou pwojè mizik sa avè w, men epòk sa, bri kouri ke Jovelin fou. Nou malad, nou malad, yeah. Se te gen ti, ou te santi ou te pran ti frap? Non, monchè, pa. E pa, men se vre. Moun fou e ri yo ri. Bon, m eksplike w, jiskaske nèg yo jwenn rezilta, jiskaske yo kòmanse mare nèg. Jiskaske non ou vin gen yon lis 53 moun ki sou dosye jij pibliye. Jiskaske kounye a la nèg oblije ap sove kite peyi an, jiskaske sanksyon ap tonbe. Wè gen nèg ki mawon nèt la. Yeah. Gade bèl koup di mond ki pral gen Etazini la. Gon ekip nèg la nan ti radyo a antèn yo pral tande l. Yeah. Menm antèn pap gen kouran. Bon. Men foli an. Si se konsa m ta swete tout Ayisyen fou menm si m sensè ansanm avè w. Men sa m ap di w la li serye e vrèman yo twouve di ke pandan ke Jovelin e te kapab e chèche konnen kisa k te rive, de preferans e misye te kon timoun ki fou e tèt grenn, bagay pa w anpil detay, sa fò w konfime l e garanti tou. Paske si se mizik ou t ap fè oubyen se yon bagay ou t ap chèche oubyen se frap ou te pran. Non, mwen se mizisyen m ye monchè, se mizisyen m ye, m pase fristrasyon m, emosyon m atravè mizik. Ok. M panse sa k te kab bay piblik mwen an, paske se pou piblik mwen an m kè, se pou moun k ap swiv mwen, moun ki renmen m, moun ki ban m bon enèji, se pou yo m kè. Ok. Ou wè sa m di w lan? Donk, m ap, mesaj sa se vrèman a piblik mwen an li dedye. M panse sa k te kab, ki te ka yon chòk pou yo nan moman an, se ke yo pa t wè l ap vini, yo pa t konn aspè sa de mwen, ou wè sa m di w lan? Yo pa t konnen ke m t on atis, yo pa konnen ke m pwodui mizik, yo pa konnen ke depi kilè m ap ekri mizik, yo pa konnen si m te gentan sòti mizik deja. Epi nan kontèks ke m vin fè l la. Nan Dèlma 75 ou te gen yon studio? M te gen ti studio m la, wi. Yeah, exactement. Donk, premye mizik, men aprè karyè w e lekòl, donk ou menm ou ta vle gen yon karyè atis? Yeah, m panse m gentan byen avanse wi la. M gen yon bèl ekip bò kote m, jan w ka wè l, bon management, m gen bon reyalizatè, m ap fè mizik nan nivo pwofesyonèl, m travay avèk anpil.